Mwen te jwenn anpil kòmantè sou fruits de mer, Vay, kilè wap fon ti fruits de mer pou nou? Ebyen jodi an mes amours, anba redi mwen resi jwenn ekrevèt sa yo. Mwen gentan konnen gen anpil nan nou ki pa ka fè diferans antre ekrevèt a ekrevis. Men sa ki genyen plis an Ayiti an se ekrevèt. Sa ke mwen pral montre nou kòman pou nou netwaye li. Bonjou bonswa mes amours, byenveni sou paj lan ou sou paj Vay Cuisine. Yes, paj sa li pote pla ayisyen, pla brezilyen, pla lòt nasyon tou. Si w poko abòne, si w poko gade videyo nou yo, gade tout videyo nou yo, like yo, pataje yo avèk yon zanmi, yon fanmi, epi kite yon like. Abòne avèk paj la, n ap vrèman, vrèman kontan. Mes amours, ki diferans ki genyen ant ekrevèt avèk ekrevis? Ekrevèt la mes amours, li viv nan dlo dous, ki diferan de ekrevis la. Ekrevis la li menm li viv nan lanmè. Ekrevèt la, li pa genyen kwòk, ki diferan de ekrevis la li menm, li genyen kwòk, li gen yon pins, ok, ladan li mes amours. M ap gade pou m wè si m te ka mete foto pou nou kapab plis wè sa ke m ap di an. Jodi a mes amours, mwen pral montre nou kòman ke nou kapab netwaye ekrevèt, ok. Se byen fasil, byen, byen rapid. Men m gentan konnen gen anpil moun, ok, ki pa konn netwaye fruits de mer sa yo. Premyèman mes amours, nou sipoze konnen kisa ke nou pral fè avèk ekrevèt la anvan. Èske se pou nou mete nan diri, èske se pou nou fri, èske se pou nou jis chofe l avèk yon ti lwil, kisa ke nou pral fè avè l avan. Sa trè trè enpòtan paske chak genyen stil pa yo. Mwen menm pa m nan mes amours, nan pwochen videyo a nou pral wè ki pla ke mwen pral fè ansanm avèk li ki nètman diferan. Gen moun ki konn netwaye l yon lòt fason, mwen menm m ap di nou poukisa ke mwen netwaye li konsa, men ki rezon ki fè m netwaye li konsa, ok. Pa bliye nou chak gen fason nou netwaye afè nou. Mwen menm pral montre nou kòman ke mwen te aprann netwaye l e kòman ke m konn fè l lakay mwen. W ap pran ekrevèt la mes amours, nou kapab wè ekrevèt la li gen pye anba li epi tèt li, ok. Premyèman sa n ap fè mes amours, n ap retire tèt li. Mwen menm m pa renmen ti pati pou m wè san an, m annik retire tèt la epi tou mwen koupe li. Apre sa mes amours, ou pral anba vant ekrevèt la, w ap kòmanse etire po ki sou li a. Tank w ap etire po ki sou li a, pye a ap tou sòti tou. Ok, si ta gon pye ki ta rete, retire li tou. Apre sa, lè w rive nan pwent lan mes amours, si w ap fè ekrevèt fri, ou ta sipoze kite pwent lan avèk yon ti po. Men mwen menm, mwen pa renmen lè li avèk po a, ni tou m pa renmen pwent lan. Se sa k fè mwen koupe ni pwent lan, ni po a. Men ou menm, si w renmen li, lè l ap fri an, ou vle l parèt two long, ou sipoze kite li konsa. M espere nou konprann e nou tande sa m di nou an. Lè nou fin etire tout po a mes amours, ou prale anba vant li, epi w ap wè gon tras tou nwa. La mes amours, ti tras sa, ou pral etire li. Se li ki entesten ekrevèt la, ok. Lò, se youn nan pati ki difisil pou etire, fò w fouye ti pwent kouto a ladann pou etire l. L ap sòti tou an antye, ok, men l pi difisil. Apre sa, lè w fin etire li mes amours, w ap pase kouto a nan tèt li. Li gen yon fil nwa nan tèt li tou, ou sipoze retire li. Men ni, nou wè l? Èske nou wè l? Ou sipoze retire li. Apre sa mes amours, mwen kapab di netwayaj la fini la. Li byen fasil, byen rapid. Mwen espere ke nou te konprann ti videyo a mes amours. Nou pap gen pwoblèm pou nou netwaye ekrevèt ankò. Pwochèn videyo a mes amours, mwen pral montre nou ki pla ke m ap fè ansanm avèk li. Pa bliye like videyo a, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, epi kite yon ti kòmantè pou nou pou di nou kijan ke ou konn netwaye ekrevèt. Se te Vay Kizin ki te nan kizin nan. Tchao, bye bye, à la prochaine. Vibe Cuisine.